Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou kapab wè li nan tit la, se yon kesyon ke nou toujou ap poze m, epi m pral sòti la, m di avan m sòti m ka fè videyo a pou nou paske jodi a li pa twò fè frèt. Letan m ap tann sa sèch, m monte anlè a, m di m ap eseye fè yon ti videyo pou nou paske tan tèlman bon jodi a, m pa konn depi kilè m jwenn yon tan konsa. M pa konn depi kilè m jwenn yon tan konsa. Jodi a li fè 14 degre, je crois. M pa konn depi kilè m jwenn yon 14 degre isi. Donk, m di, fò m pwofite de tan an, m ap sòti pou m al gade lari a paske m renmen lè l fè cho, m pa renmen fredi. Ok? Donk, avan m antre nan plis detay, m ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. And sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, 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 e kounya la menm, nou p ap regrèt, m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. De retour après la pause. Ok, jan mwen te di o kòmansman, mwen ta pral pale de rasism, kòman rasis lan ye. Anpil, anpil nan nou toujou ap poze m kesyon sa a, nou toujou ap mande m ni sou TikTok, ni sou YouTube, kòman mwen jere rasism lan, kòman rasism lan ye an Kore. Donk, jodi a m vini pou m reponn kesyon sa a, pou m pale de sa, ok. Anpil fwa, nou toujou tande ap di Kore se yon peyi ki akeyan, ke anpil, Kore atire anpil moun tou pa rapò avèk kilti li, ekonomi l, e teknoloji an vrèman, vrèman, vrèman avanse. Men qu'en est-il du racisme? Kòman rasism lan ye vrèman? Kijan reyalite a ye lè w ap viv Kore? Paske, ann di ke lè w vin vizite Kore avèk lè w ap viv Kore, se de bagay diferan. M panse m ap pale de sa nan yon lòt videyo pou m di kijan moun ki wè Kore lè yo vin vizite l, kòman yo wè l, e lè w ap viv Kore ou menm kòman w wè bagay yo. M panse m ap fè yon videyo sou sa. Bon, m panse tou sa se tout peyi konsa. Gon fason ke ou wè l lè w vin vizite l, e gon fason tou ki diferan lè w ap viv ladan l yon jan diferan, jan m di nou an. Ok, sa egziste tout kote. Jan m te di nou an, m ta pral sòti, men mwen, m pa konn si n ap wè m byen. M ta pral sòti, li tèlman fè bon jodi a, m di ban m tou monte anlè a pou m fè yon ti videyo pou nou, pou m pale nou de kòman rasis lan ye, sitou m gen lontan m pa fè videyo sou sa, sou Kore, m gen lontan m pa lage videyo sou YouTube mwen. Sitou ke m pa vrèman gen tan, donk lè m lage videyo, mwen sitou fè yon de twa videyo met la epi m di m ap lage yo tèl lè. M pa kòmsi pede fè videyo chak jou, chak jou, chak jou paske m pa gen tan. M pa gen tan. Nou konn peyi etranje moun pa gen tan. Ok. M pral pale de rasism, m pral pale de sa de manyè jeneral. Premyè, m pral kòmsi pran plizyè pwen pou kesyon rasism lan. M pa konnen konbyen tan videyo a ap dire. Si toutfwa m ta wè l ap dire twòp tan tou, m ap mete de pati. Premye sa m ta, m ap, premye pwen ke m ap pran, se kijan Koreyen yo wè etranje yo. Kòman, an jeneral, kijan Koreyen yo wè etranje, nou menm etranje. Lè m pale de etranje, m pa pale sèlman de Afriken, m pa pale sèlman de Ayisyen, m ap pale de etranje an jeneral. Kòman Koreyen yo menm wè etranje. Dezyèm pwen an, m ap pale nou de kòman rasis lan ye nan kesyon travay, kòman, m p ap di rasism, men an jeneral, kòman sa ye nan kesyon travay pa rapò avèk etranje yo. Twazyèm nan, m ap pale de kòman sa ye sosyal, pou le sosyal an jeneral, pa egzanp, pou kesyon relasyon amitye, pou kesyon relasyon amikal, pou kesyon relasyon amourez, kòman sa ye avèk etranje. E m ap pale tou, katriyèm pwen an, m ap pale de kòman sa ye nan enstitisyon yo, nan anviwònman enstitisyonèl yo. M tèlman ta gen pwen pou m ta devlope, e lòt anviwònman tou kòman sa ye, m pa kwè videyo sa a pa pran 4 pati. Men m ap jis fè rezime chak pwen ke m di yo. pou nou. E dènye an, m ap pale de eksperyans pa m avèk kesyon moun, avèk eksperyans moun ki nan antouraj mwen, kòman yo wè sa. Videyo a pral long. Men m ap fè rezime sa m di yo pou nou rapidman, paske m pral sòti etou m pa vrèman gen tan pou m devlope, devlope, devlope. E m pa renmen lè videyo twò long tou. Premye pwen an, m ta pral pale nou de kòman etranje yo wè, kòman koreyen yo wè etranje yo, e tou kòman etranje yo panse, kisa etranje yo panse de sa. Kòman koreyen yo wè etranje yo? Fò m di nou ke avan ane 2000 yo, dans les années 1900, pa t vrèman gen etranje Kore. Se sèlman kòmsi koreyen te konn viv sèlman avèk koreyen. Donk pa t gen etranje nan mitan koreyen. Li te vrèman, vrèman rare pou jwenn yon etranje nan mitan koreyen. Apati de ane 2000, kote w ap pran 2005, 2006, 2007, jiska 2025, vin gen anpil, anpil, anpil etranje ki vin Kore. Donk, Koreyen pa t abitye viv avèk etranje. Yo te konn kòmsi viv antre yo, antre Koreyen. Lè m ap pale de etranje, m ap pale de Ameriken, m ap pale de Ewopeyen, m ap pale de Afriken, m ap pale de Sid Azyatik yo. Kòman yo wè yo. Pa t vrèman gen lòt nasyon Kore. Se te sèlman Koreyen ki te konn viv. Yo pa t konn viv avèk imigran an jeneral. Yo te konn viv antre yo. Dans la majorité des cas, pou Kore, yo pa pale de rasism ki gen rapò avèk la haine, men yo plis pale de l'homogénéité, kòmsi anndan, kòman m ka esplike nou sa? Kòmsi se pa yon rasism ki genyen, ki gen rapò avèk la haine, se plis ke, se, m ka di se plis l'homogénéité kòmsi ki anndan peyi a, kòmsi jan yo te konn viv pou kont yo, antre yo, kòmsi kounye a yo vin kòmsi ap jwenn anpil etranje sòti tout kote, lè m di nou tout kote a, vrèman tout kote. Etranje ki sòti tout kote. Kote y ap jwenn latino, y ap jwenn ewopeyen, y ap jwenn ameriken, y ap jwenn afriken, y ap jwenn tout sòt de etranje sou tè a. Donk se plis yon omojeneyite kòman sa ye, men nou p ap pale de rasism ki gen rapò avèk la haine, kote yo pral tiye w, kote yo pral bat ou. Non, pa gen sa. Se plis yon kòman yo wè etranje. Gen dwa rive yon kote, tout moun rete ap gade w, y ap gade w, y ap gade w. Se pa di rasism, se pa pou rasism ke yo gade w, men se plis ke kiryozite yo, se kiryozite an. Yo vle poze w kesyon, yo vle konn kote w sòti. Yo toujou ap vini kote w sòti, yo renmen poze kesyon. Poze w kesyon, o, kòman, ki bò manman w ye, ki bò papa w ye, kisa yo fè, èske w gen kay nan peyi w, èske w gen dis, èske w gen dat. De kesyon ou menm ki twouve ki pèsonèl a ou menm, epi yo menm yo twouve kòmsi l nòmal pou yo poze w pil kesyon sa yo. Se pa vle yo pa vle wè w, men se plis yon kesyon de yo abitye viv antre yo, yo abitye viv antre Koreyen. M ap di nou kòman yo plis, kòman yo wè chak etranje apa, kòmsi, kòman yo wè Ameriken avèk Ewopeyen yo. Ameriken avèk Ewopeyen yo, Koreyen yo plis wè yo antanke ekspat, kòmsi des expatriés, kòmsi des professeurs d'anglais, pwofesè fransè, pwofesè dis, pwofesè dat. Yo plis wè yo kòmsi konsa. Ok, donk kounye a, kòman yo wè Azyatik parèy yo, tankou Chinwa, Filipin, Vyetnamyen, kòman yo wè moun sa yo? Yo wè moun sa yo kòm de travayè imigran, ok? Donk moun sa yo dèfwa tou yo konn sibi de enjistis. Lè m di enjistis, se pa touye, se pa, men m plis ka di de, kòman m ka esplike sa? Tankou gen de tretman yo gen dwa ba yo, yo gen dwa fè yo travay, m p ap di tretman, men yo gen dwa fè yo travay plis ke yon Koreyen, paske moun sa yo nòmalman anpil ladan yo antre sou viza travay, e lè w antre sou viza travay, m p ap ba nou manti, ou vin tankou yon esklav. Ok, jan m t ap di nou talè a, ok, m te pale de blan yo, blan yo, paske menm si nou wè koulè po Koreyen yo blan, men etnolojikman yo pa blan, yo se des Asiatiques. Blan yo, pa egzanp, Ewopeyen, Ameriken, yo plis wè yo kòm des expats, kòm des professeurs d'anglais et tout. Epi n ap pale kounye a de Azyatik yo, m te fin pale de Azyatik yo, kòmsi de Filipin, Chinwa, lòt Azyatik ki pa Koreyen yo, la yo plis wè yo kòm de travayè imigran, ok. E twazyèm nan, se Sid Azyatik yo avèk Afriken. Oh, avèk Afriken, yo wè yo kòm de, yo pa wè yo, chak moun wè yo yon fason. Yo pa vrèman gen yon kategori ke yo mete Afriken yo avèk, paske gen Afriken ki antre sou viza travay, ki ase rare, gen ki antre sou viza touris ki tou rete. So, donk, sa, tout sa m ap di nou an depann de viza w antre a tou. Paske dèfwa, pa rapò avèk viza w antre a, gen de tretman ke ou jwenn avè l. Donk, pou Afriken yo, pou Afriken, pa vrèman gen rasism, men gen yon, pa egzanp, gen rasism, Men se plis pa rapò avèk granmoun, granmoun, granmoun yo. Kòmsi moun ki te la lontan, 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 ki pa t abitye, ki te plis pa abitye avèk etranje. Men pou jèn yo, pou majorite jèn yo, yo pa gen pwoblèm avèk Afriken, yo pa gen pwoblèm avèk moun ki gen po nwè, ban m di moun ki gen po nwè pito. Yo pa gen pwoblèm avèk moun ki gen po nwè. Se plis granmoun, granmoun. Gen de chèf travay tou, gen dwa wè granmoun, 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 ki gen dwa bay nwè, ki di yo p ap pran nwè. Men kòmsi pou kesyon, kòmsi pou jèn yo, pa gen rasism. Dans la majorité des cas. Kòman yo wè lòt nasyon tankou latino etou etou, yo pa menm jan avèk Afriken yo tou, yo pa gen yon pèsepsyon de yo menm vrèman. Yo jis wè yo kòm des étrangers, men chak moun wè nan fason pa yo. Dezyèm pwen m te di an, se kòman sa ye nan kesyon travay. Nan kesyon travay, kòman rasism nan ye, sa n ka rele rasism nan. Gen de travay, sa vrèman depann de travay la. Sa vrèman gen rapò avèk, kòmsi, chèf travay la. Gen de travay, nòmalman, yo di yo pa pran Afriken. Gen de travay ki di yo pa pran Endyen. Gen ki di yo pa, men tout pran Chinwa. Tout pran Chinwa, paske Chinwa travay di. Tout pran Chinwa, paske Chinwa yo sou, ok, Azyatik sa yo se plis de soumi. Tankou e sa fè yo konn fè yo pase sa yo nan travay. Yo soumi, yo kòmsi tout sa ou mande yo fè nan travay la, y ap fè. Yo tankou ti chyen travay. Gen Bangladesh yo, gen Chinwa yo, gen Filipin yo. Gen, bon, sitou si yo gen anpil tan nan travay la, yo panse se ti chyen travay la yo ye. Yo panse yo mèt travay. Lè w vini ou menm, yo kòmsi ap montre yo siperyè avè w, yo, sa vin fè yo travay plis tou. Paske yo pa di non, yo pa janm di non jan w wè yo ye la. Rete a 9 è jodi a, wi. Rete a 11 è di swa, wi. Rete a minui, wi. Nenpòt lè w di yo rete pou yo travay, wi. Yo pa nan kòmsi yo soumi, yo vrèman soumi. Se sa k fè gen anpil travay ki prefere yo pa rapò avèk Afriken yo. Paske Afriken, nwè an jeneral, depi lè travay nou rive, nou fini. W ap mande nou fè overtime, w ap vin kote nou mande nou pou nou fè overtime, n ap fè overtime. Gen de travay tou, depi lè w ap siyen kontra, yo di w overtime nan obligatwa. La, ou menm ou konnen overtime nan obligatwa. Men otomatikman yo pa di w overtime nan obligatwa, depi lè travay ou rive, nou pa nan tenten, depi lè travay ou rive, ou al lakay ou, si w vle rete ou rete. Men moun sa yo menm, yo soumiz, yo pa, tout sa yo di yo se sa. Depi se Koreyen ki di yon bagay, se sa. E sa fè yo tou, nan travay, yo konn pase de bagay ke yo pa t sipoze pase. Donk sa vin koz nou menm tou, ki se Afriken, nwè, Endyen etou, nou konn gen ti pwoblèm dèfwa pou nou jwenn yon travay, paske dèfwa yo konn di se moun sa yo prefere, se moun sa yo Koreyen yo renmen, pou travay la, se yo yo bezwen, paske yo bezwen moun k ap travay anpil. Kore, travay, yo fò travay anpil, yo fò travay anpil. Gen de travay, men nou menm, travay la pa bon pou nou, nou kite l al nan lòt travay. Moun sa yo renmen fè ti chen travay. Yo nan travay la, la fè 5 an, 10 an, tout sa yo fè yo pase yo rete la. Sa se pou kesyon travay. Epi kòmsi pou eksperyans pa m, èske m viv rasism nan kesyon travay? M p ap di m viv rasism nan kesyon travay, men travay isi, anpil fwa fòk ou pase pa ajans. Tankou ou gen dwa ap gade ou wè tout travay yo ap mande moun, anpil travay ap mande, yo bezwen moun, yo bezwen moun, yo bezwen moun, yo bezwen moun. Pandan se tan, si w al nan travay lan, ou al devan travay la, ou al mande, èske y ap pran moun, y ap di w non. Sa se pa pou nou sèlman, e pou tout moun. E pa pou nou a non, pou tout moun. Paske sistèm travay isi an pa vrèman pou al mande èske genyen pou yo pran, se plis w ap pase pa ajans. M panse m ap pale de kesyon travay la nan yon lòt videyo, paske sinon videyo sa ap tèlman long. Anfen, m panse m ap pale de kesyon travay la, men m te vle antre sou sa kòmsi pou m di nou, nou menm, lè nou al chèche travay, ou pa ka al devan, al nan biwo travay la, al antre nan travay la. Pa kont gen anpil, anpil travay, w ap pase devan konpayi an, w ap wè, e ou p ap wè kòmsi nan pankad y ap mande moun vin travay, non. Se kòmsi se ajans ki mete moun nan travay le plus souvent. Se ajans lan, ou men avèk lòt fason ka antre nan travay la ankò, se pa egzanp, si mwen menm nan travay, epi yon lòt moun bezwen travay la, m gen dwa al kot patwon, m di, a, m gen tèl moun ki bezwen travay, l ap pran l pou ou. Men kòmsi, pou annik ale w ap chèche travay, ou pa t gen moun nan travay la ditou, pa ajans ki voye w, annik ale w al mande èske y ap pran moun, depi devan y ap di w non, yo p ap pran moun. Yo mèt te bezwen moun, y ap di w non, yo p ap pran moun. Li rare pou al chèche travay konsa epi pou jwenn li. E, donk, lè konsa, ajans yo gen dwa ap mande w ki koulè po w, y ap mande w èske se Afriken w ye. E se tou, se plis tou pa rapò avèk eksperyans ke yo fè avèk Afriken. jan m di nou, menm si m di nou ke si travay la pa bon pou nou, n ap kite l, men avèk Afriken isi an, dèfwa li diferan, yo fè move eksperyans avèk Afriken. Afriken gen dwa lè yon jou nan demen l pa ale. Donk sa depann tou de eksperyans ke travay la fè avèk yon moun ki te nwè. E yo, depi yo wè w nwè, le pli souvan yo konnen se Afriken w ye. E dèfwa lè w di, ah, se Ayisyen m ye. Se vre nou tout se Afriken, men isi an lè w di se Ayisyen w ye, yo wè w yon lòt jan. Yo pa wè w menm jan avèk Afriken yo, paske nòmalman Ayisyen pa gen lontan ke yo entegre yo isi a. Se kounye a anpil Koreyen ap vin konnen gen Ayisyen. Yo gen dwa nan yon travay ou mande, epi yo di, oh, gen anpil Ayisyen k ap travay la wi. Se kounye a kòmsi yo vin kòmanse ap konnen ke gen anpil Ayisyen. Donk, depi yo wè w, yo ka di, oh, Afriken. Yo fini. Men, an jeneral, nou se Afriken. Wi, nou se Afriken, men nou pa nan kontinan afriken an. Donk, otomatikman, n ap pale nou sot Ayiti. Si y al fè rechèch sou Ayiti, yo met Ayiti, yo p ap wè w se Afriken. E lè konsa, yo gen dwa, yo wè w yon lòt jan. E pa yo gen dwa non, yo wè w yon lòt jan. Donk sa plis se pa rapò avèk eksperyans ke yo fè avèk Afriken. Gen Afriken yo pa gen, m pa pral pale de kesyon Afriken nan travay. Paske si travay la pa bon pou yo, se nòmal pou yo kite l. Men gen de fwa tou, yo bay pwoblèm, yo bay ti pwoblèm. Yo gen dwa gen kontra, yo pa fin fè kontra, yo pa deside fin fè kontra. Yo toujou nan lòt travay, yo ale tou. Donk sa se eksperyans pa yo pa rapò avèk Afriken. De mèm tou, gen de travay yo gen dwa di yo pa bezwen Endyen, yo pa bezwen entèl nasyon. Se pa rapò avèk eksperyans pa yo ke yo te fè avèk moun yo. Men kòmsi lè w nan travay la, pou kesyon kòmsi lè w nan travay la, èske moun yo fè rasis avè w? M poko wè sa. Kòmsi lè w fin entegre travay la, m poko wè sa. Okontrè, m te nan yon travay kote ke gen anpil Koreyen ladan, gen Chinwa e tou, tout moun yo trete yo menm jan. Yon Koreyen gen dwa vin la li menm, li panse li gen dwa sou ou paske w se etranje, e chèf yo wè, chèf yo moutre l ke yo pa gen, moutre yo ke yo pa gen okenn dwa sou ou. Paske il sifi ke w te la avan yo. Paske depi w te la avan yo, gen plis eksperyans pase yo, yo p ap, Koreyen an pa kite chèf yo an swa yo pa kite w, yo pa kite Koreyèn nan gen dwa sou ou. Tankou gen de travay w ap fè, gen pati w ap fè k fatigan, tout travay gen sa. Gen pati w ap fè k fatigan, gen pati w ap fè tou k pa fatigan. Gon jou gen dwa tonbe nan pati k pa fatigan, on jou tonbe nan pati k fatigan. Nou menm penpòt kote m tonbe a, m toujou fè l. M tonbe nan pati k pa fatigan jodi a, m fè l. M tonbe nan pati k pa fatigan jodi a tou, m fè l. Donk, se konsa, epi, dèfwa lè Koreyen an vini, ou gen dwa nan menm ekip, nan menm gwoup avè l, li vini, li vle ke se pati ki pa fatigan pou l fè, paske ou menm ou se etranje, ou sipoze fè pati ki fatigan. Donk, lè konsa, chèf yo gen dwa vini, chèf yo di non, entèl, entèl, entèl ap fè sa, entèl, entèl ap fè sa. Chèf la bay, men kiyès ki pou fè sa, men kiyès ki pou fè sa. E dèfwa Koreyèn yo konn fè kòlè poutèt sa. Yo konn fè kòlè paske chèf la vin di entèl ap fè sa, entèl ap fè sa. Se li k di men kiyès k ap fè sa, men kiyès k ap fè sa. Donk, si se pou Koreyen k ap vini yo, ki fenk ap vin nan travay la, yo vle kòmsi yo gen anpriz sou etranje yo. Men le pli souvan, chèf yo konn pa dakò sa. Sa l ba moun nan fè a, se sa moun nan ap fè. Ok. Kesyon travay la, m panse m detaye l ase. E ta gen lòt bagay pou m di ankò, wi, men videyo a ap ankò twò, men m pa ka di tout. Twazyèm nan, se sou kesyon kòmsi pou, sou kòmsi kijan relasyon amourez avèk amikal ye avèk etranje yo. Gen de vil kote ke ou pa vrèman, Koreyen yo pa zanmi a moun fasil. Ban m di sa pito. Koreyen yo pa zanmi, pa fè zanmi ak etranje fasil. Se sèlman si w lekòl, ou gen dwa wè Koreyen ap fè zanmi avè w. E pa rapò avèk anpil eksperyans moun fè, yo di Koreyen pa konn fè zanmi. Depi yo gen pwoblèm, yo nève fasil. Sa e nan yo li ye, yo nève fasil. Depi yo gen pwoblèm, yo gen tandans pou yo bliye si w te zanmi yo. Sa se sa moun ki gen zanmi Koreyen di.